Bondye beni nou, Bondye beni nou, se sè nou, sè Lala, m salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa aswè an. Kisa ke nou pral pale? Nou pral pale sou retou Jezikri. Jezikri ap retounen, sa son bagay ke n ap tande ane dèzane depi lè nou te tou piti, gen nan nou depi lè nou te tou piti n ap tande sa, e gen moun nou konn menm tande di, o pou dat nou toujou ap di Jezi ap retounen, Jezi ap retounen. Kote Jezi? So sa vle di, w ap al jwenn moun k ap griyen dan sou ou, menm fanmiy ou, tankou li pa yon pwoblèm. E ou menm se kontinye pase alam nan, kontinye mache, si te evanjelize ou kapab ale evanjelize, e pa sèlman lè w ale w mache nan lari, ou kapab itilize platfòm Facebook ou, yo TikTok, Instagram ou, yo Twitter, tankou pou kapab evanjelize, fè moun konnen ke Jezikri ap retounen e fè sitou, paske gen anpil moun k ap prepare nanm a lòt moun pou retou Jezikri, pou gwo, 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 gwo jou sa a, epi moun sa a tou kote nanm ni pa menm prepare pou jou sa a. Fè si ke ou menm tou ou prepare lè jou sa a ta va rive, pou pa ta rate jou anlèvman sa a. Pa kite pèsòn moun retire lajwa nan kè w. Ènmi a pral itilize moun ou pa t ap even menm panse nan dènye jou sa yo pou kapab retire lajwa nan kè w. E anpil fwa w ap wè se moun ki anndan legliz, moun ki nan menm chemen ansanm avèk ou. Mande Bondye don de disèneman pou kapab disène moun ki nan antouraj ou, espri ki posede moun sa yo. Mande Bondye don de disèneman, rete nan lapriyè, rete blende la, rete la konekte, fè jèn, rete la nan ansèyman, li labib ou pou pèsòn moun pa vin pase w, pa vin pase w tankou nan, m te kapab di nan tenten. Lè w konn idantite w, ou konn ki moun ou ye, pèsòn moun pa ka vin jwe ansanm avèk idantite w. Ènmi an p ap ka, l ap pèsekite w, wi, l ap eseye, l ap tante w. Men ou p ap pran nan ou p ap pran nan skim ni an. So sa vle di chèche konnen ki moun ou ye. Depi w fè yon sèl kò ansanm avèk Kris, ou pa kenenpòt moun. Moun ki ap pèsekite w yo, Jezikri di nan Matye 5 vèsè 44, renmen lènmi w yo, priye pou moun k ap pèsekite w yo. W ap jwenn yo anndan legliz, w ap jwenn yo nan fanmi ou, w ap jwenn yo nan vwazinaj, w ap jwenn yo nan travay ou. Priye pou yo. Pa kite pèsòn moun sou kè w, pa kite pèsòn moun retire lajwa w, paske se plan ènmi an sa. Plan ènmi an se pou etenn souf yon pakèt moun avan retou de Jezi. Pi wè konbyen moun ki ta va mouri san Kris. Prepare w, pa tonbe nan riz Satan avan li two ta. Bondye beni w.